Gwo machin nan? Wi, gwo machin nan. Ou konnen, li te ba patnè a fè motè a ladan l, bòs. Misye pran motè l. Kounye a, e pou machin nan k ret lakay la, paske papa pa gen machin. Men kounye a la, Tcheko bòs mekanisyen, li di l ka fè motè avyon met sou li. Ou konn sa m fè? M pale avè l, nou antann, nou fè tout bagay nèt. M jere tout bagay a misye, wè sa m di w la, nou antann nou, nou fè pri. M peye kòb li, bòs. Sa w konnen li fè menm? Ou pa konnen li met yon motè avyon nan machin nan, bòs. Chak tan m kouri machin nan, machin nan vole, bòs. Se menm m ap chache yon bagay. Ah, kounye a m tande chèf ou ye kounye a. Kounye a ameriken w ye menm. Mwen toujou abiye nan stil sa yo. Ameriken w ye? Yo, kisa kote ou vle m arete w, m fò m ale. Kounye a w vin kòmandan kounye a. Alèz. Ok, sa k gen menm menm? M pa kwaze w menm. Poze trankil. Ou pa konn sa k pase frè? Sa k gen menm? Ou konn gwo lari nasyonal la? Yo, epi pandan tan sa m ap mache, m poze. M kanpe la, lè m gade mwen, m ap pase jis lòt bò. M pride m pou m jwenn m pa ka jwenn. Epi m kanpe la. Monchè sa poko anyen toujou menm. Yo, yo di mond lan fini, mond lan pa fini vre non bòs. De jou an jou bagay ap grandi plis wi menn. Sa k pase menn? Ou sonje Timberland sa m te di w m t ap achte l? Alèz, alèz. Wi, kounye a la m achte l nan men mèt li menn. Kounye a la, mèt li di m se yon orijinal wi. Li bon wi. Mwen, m vin wè. Depase bon monchè. Alèz. Sa w konnen k rive m menn? Sa k rive w? Bò minwi, m ap dòmi. M tande yon bagay ap kriye anndan lakay la menn. Ou pa konn lè m leve menn, se Timberland nan fè ti pitit menn. Li fè ti pitit? Wi. Yo, sa k gen menm nou pa kwaze menm. Ah, nou la poze, poze. E bagay serye w ap regle menm. Ah, ou konnen ki jan bagay ye. Ah, monchè, kounye a nan bak fò, e, men gade misye frè, mesye. Ou konnen nèg sexy m ye, monchè. Sexy, ah, yo, gwo nèg la menm. Ah, ou pa. Oh, mesye, mwen panse ou vin ba yo menm, sa k gen menm. Ou konnen pase frè. Di m non, men. Ou konnen menm. Gon moun ki toujou ap di, ba, sa k vit pa kanpe. Mwen m fè yon bagay vit kanpe. Sa k pase? Men sa k pase. Konn gwo, gwo sak Sondeble yo. Gwo sak yo. M pran yon ponp. Pandan m pran ponp la, epi m ap ba, epi kounye a la m fè sak sa vin gwo. Men m pa bouche bouch li non. M ba li van. Epi, e kwè pou m pran sak sa met sou do m. Pou m ki pran sak sa met sou do m, frè. Konsa menm. Mwen sèl m pa ta ka leve l. Patnè a ede w wi. Zanmi nou an nou gen anba. Li ede m. Li ede w monchè. Yo jodi a la menm. Sa k pase menm? Make nan kont a patnè a wi menn. Ou konnen machin mwen an menn, m achte l menn, byen chè menn. Men machin nan ban m yon ti pwoblèm menn. Pwoblèm wi menn. Kounye a la ou konnen m byen a patnè a, m rele l menn pou l jere ti pwoblèm machin nan. Kounye a la menn, lè m rive kot misye menn, misye retire 4 kawotchou yo menn. A monchè! Lè m rive menn, pete dyèl a misye la, ou wè sa m di w lan menn. Bay, tout bagay fèt monchè. M nève monchè. Kounye a lè tout moun wè m vle goumen monchè, sa w konnen yo fè menn? Kounye a yo vin, yo kenbe m, kounye a la m ba misye vag menn, m kondwi machin mwen konsa menn, san kawotchou. M al avè l monchè.